Pèp ayisyen, nou nan lagè. Nou gentan genyen yon batay. Nou la pou nou genyen plizyè batay pou n ka pote viktwa nan lagè sa a. Jèn gason sa a w ap gade la a se yon komèsan. Li deside kadnase pwòp tèt li devan otorite Dahbonn yo, yon fason pou l di yo ebyen fini avè l tou, mete l nan prizon, paske komès li pa ka vann. N ap pran yo KPK. Pèp ayisyen louvri zye nou, pa manje pwodwi dominiken paske yo prè pou touye nou. Mwen di nou sa toutan. Poze tèt ou kesyon poukisa yo pa vann dominiken pwodwi sa, poukisa pwodwi sa gate. Louvri zye nou, louvri zòrèy nou. Pataje videyo sa yo tout kote. Nou fèk kare pote viktwa sou yo. Se pou yo rele anmwey nan bounda gouvèneman lakay yo. Se pou yo kòmanse kraze pwòp peyi nou pandan ke nou menm nou dwe konstwi lakay nou. Pandan n ap lite, n ap fè kanal, n ap fè manje tou.